Gade koze, gade koze, sant wi. Kisa? Ou pa wè ou menm ki ta p anmègde m, papi? Men, ou cho tou, men. Oh! Gen moun ki cho pase w? Yeah, right. Men mwen jan yo pa ka ranje sa. Be, ou pa wè ou menm ki ta p anmègde m? Ou pa wè sa. Li pa vle manje kabann nan non, guys. Wè, nou wè menm zòrye, li fatige a tout zòrye sa yo m tande. Wè, mwen jan anmède, anmède, anmède. M kouche, kouche. Wè, m fèk fin ranje kabann nan wi, li lage kò l sou li. Bon, kòman w konsa? Kabann nan e pa pou kouche li sa? A papi, wè m fin fè l bèl. Bèl, enben se lè l bèl la menm m anvi dòmi. Èske nou wè koze, guys? Èske m ap vacuum? M wè w vacuum. Bon, w pa t wè m t ap netwaye tou, be. Oh, sèl ou menm. Madanm, m poko konprann. So, mezanmi, nou t ap prepare nou rapid pou n al soti because bab Be pa bon menm, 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 menm. So, m t ap mennen l al fè bab li, ok, guys? Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Pico boss. M konn fè bab li tou, wi. Yeah, right. Oh, papi, come on, next time m ap montre yo mwen menm k ap fè po. Yeah, e pa mwen, ou pa nan tèt mwen, fanm. Cheri, ok, m ap pran l, ok, m p ap di anyen, m p ap di anyen. E pa ou k ap nan tèt mwen. Wè jan l bèl? Wè jan l bèl lè l fin fè l? Li vrèman bèl. L fin gate cheve m, tèt mwen. Oh, cheve w? Mèsi. Antouka, guys, n ap swiv. So, nou te fini, ok, guys? Si w renmen videyo sa, di nou sa nan comment below. Je vous aime. Nou renmen nou tout, guys.